bezwen fè, ou se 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 this se that. Mwen menm, mwen se yon moun ki diferan, m ap pale de mwen menm. E m pale de sa m vle, m pale de sa ki yo ban m enpòtans ladan, m pale tou de m gade yon mizik sou feeling li mwen jwe l. M pa nan nivo pou m achte figi okenn rapè, m pa nan nivo pou m fè ti sousou okenn rapè, mwen nan nivo pou m respekte tout rapè, men fò yo respekte travay mwen. E m toujou di tout moun tou, antanke Obenson Philogène, m gen dwa pale nan tout sa k ap pase ki gen rapò avèk rap kreyòl. Paske m travay pou mouvman an. Gen nèg ki travay pou tèt yo, mwen menm se pou mouvman m te konn travay. Lè m te konn fè emisyon, m te konn woule tout moun. E gon epòk, yo te konn rele mwen Mazonaz, moun fou. Jiska jounen jodi a, si yon nèg ap byen pase nan rap, se gras a travay nou fè, tout kategori konfondi. Pa gen nèg ki te fè l pi byen ke nou, pa gen nèg ki te goumen ke nou, men nou just ap toujou kontinye, toujou fè sa k ap fèt la. Menm jan m te di w la, m te jwe mizik sa se pou m te ka fè entwodiksyon an. E entwodiksyon kote Medès avèk Fantom te mete tèt yo ansanm pou yo fè yon chemen. E te mete tèt yo ansanm pou yo fè yon chemen, chemen yo te bezwen fè a, yo te pwojte yon imaj sou entènèt la. E imaj yo te poste a, se yon imaj kote nou te wè nèg yo t ap spread lanmou, nèg yo t ap spread respè, nèg yo t ap eseye mete tèt yo ansanm pou yo fè yon bagay kote yo te di de moun gen dwa met tèt yo ansanm pou yo pouse chak nèg respekte rèv nèg, e chak nèg respekte chwa nèg, e chak nèg respekte e talan nèg pou yo avanse avè l. E m toujou konprann chak lè yon pwojè sòti, m toujou di nèg yo pa janm antre anndan yon pwojè san w pa byen ebi de sa k ap fèt la. Paske nou an 2024, fòk yon atis kounye a ka pwoteje èv li. Ka pwoteje èv li, pwoteje èv li se kisa? Se lè w ap fè yon biznis avèk yon moun, lè w ap fè yon mizik avèk yon moun, fòk mizik la gen de nòm legal ladan. De nòm legal, kisa sa vle di? Mwen chita, mwen di w, men konbe pati w ap ban m nan mizik la, e m vini avèk tout aktivite m yo, m di w mwen anrejistre nan SACEM, mwen anrejistre nan BMI, epi m di w oke, si m ap gen 10 pousan, si m ap gen 20 pousan, si m ap gen 30 pousan, mwen antre nan lojik sa. M pa kwè yon mizik ap fèt tankou ti zanmi m vini, m bese tèt mwen m fè yon mizik avè w, paske m te gen foli chante avè w, alepòk m pa t ka jwenn ou, kounye a m jwenn ou m fè l konsa. Kounye a mizik fèt diferan. Si yon moun ap fè mizik kounye a, w ap fè mizik san kondisyon, sa se ou menm. Sa se ou menm, paske nan fen jounen an, se ou menm k ap pèdi. Nan fen jounen an, se fòs ou k ap gaspiye. Nan fen jounen an, se redevans ou te jwenn anvan mizik la, ou p ap jwenn anyen ladan. E m te jije bon, e nèg yo te sòti mizik sa, men nèg yo t ap pwone yon bagay, Fred te malad, nèg yo Fred vin tonbe, kounye a nèg yo chwazi mete tèt yo ansanm pou yo pwojte yon limyè. Nèg yo chwazi met tèt yo ansanm pou yo kontinye legacy Fred Hype la. Nèg yo chwazi met tèt yo ansanm pou yo kontinye èv Fred Hype te genyen yo, Fred Hype pa la ankò, nèg yo te ka chwazi kòm 2 granmoun pou yo pouse pwojè sa a ale. Nèg yo te anonse FM, e aprè yon pakèt tan FM vin sòti, FM fè yon gwo, gwo bout tonton enpak. E bout tonton enpak li fè a, se pa paske e li fè enpak la, paske nèg yo pa t envite ankenn moun nan lè FM ta pral sòti. I'm not gonna lie, nèg yo pa envite animatè, nèg yo pa envite militan rap, nou pale li se paske nou vle pale de li. Paske nèg yo fè afè yo pa envite ankenn moun. Pou jis kounye a n ap pale se paske tèlman gen moun k ap di Robinson sa k pase, sa k dis, sa k dat, sa k sa k la, m oblije bay pwendvi m paske m wè bagay la going viral, m just ka bay pwendvi m sou li. Men, nèg yo pa t envite ankenn moun, nèg yo pa pase nan ankenn emisyon rap, nèg yo pa dis, nèg yo just fè afè yo, it's ok, yo gen dwa sa. Paske yo te gen dwa pa pase nan ankenn emisyon rap, yo te gen dwa pase nan emisyon yo vle, paske yo granmoun, yo fè afè yo jan yo vle. An nou di, FM sòti, nou wè kisa l te fè sou entènèt la. Kèlkeswa on nèg vle l ou pa vle l, FM nan te gon enpak pozitif, e FM nan te gon enpak kote, menm si on nèg ou di w ou pa fanatik Fantom, ou pa fanatik Mèdès, depi w renmen rap kreyòl san ipokrizi, w ap di FM nan se on bèl pwojè. Men t ap toujou gen moun k ap pa dakò l, paske gen de seri de moun ki pa renmen nèg yo pèsonèlman. Yo just pa renmen Fantom. Yo just pa renmen Mèdès. It's ok. Men, li te fè on enpak kote tout moun te wè enpak la. E gen de seri de bagay m ap toujou fè nèg yo konprann. Lè on pwojè sòti, m di nèg yo fò yo konprann sa sa vle di pwojè deal avèk on moun. Premyèman, m pa kwè Mèdès pa konn a kiyès li ta pral deal la. Dezyèmman, m pa kwè on nèg w ap vin deal a Fantom, ou pa konnen, ou oblije toleran anpil. Paske tout moun konn tanperaman Fantom, tout moun konn lè w ap deal a Fantom men kijan bagay la ye. E sa m te di nan emisyon talè a, si w ap envite dyab la vin lakay ou, fò w konn kijan pou w pral deal a dyab la. M ka konprann chak moun gen tanperaman pa yo, m ka konprann chak moun gen jan yo konprann bagay la. Men si yon nèg pral dakò antre nan yon pwojè, paske fè yon pwojè avèk yon moun se tankou ou fè yon pitit avèk yon fanm, ou pa a fanm nan ankò, men fò w okipe pitit ou. Menm si fanm nan gen nèg li, menm si fanm nan ap fè afè pa l, men ou oblije okipe pitit ou, paske se pitit ou l ye. Lè w fè yon mizik avèk yon moun, e ou fè yon pwojè avè l, se tankou se yon relasyon ou gen avè l, menm si nou pa byen, men n ap toujou dakò pou m jwenn pati pa m, pou jwenn pati pa w. Men pou m jwenn pati pa m, pou jwenn pati pa w, fò bagay yo fèt dans les normes, nan disiplin, avèk sa yo rele estrikti. Si Mèdès pa striktire tèt li, sa se bagay ki gade Mèdès. Si Mèdès pa konn sa pou l te fè lè l t ap konstwi pwojè a, sa se bagay ki revyen a Mèdès. Si Mèdès pa konn kijan pou l te konpòte l lè w fè yon mizik avèk yon moun, li te anvi fè mizik, li fè mizik, li fè mizik an ti zanmi, sa se bagay ki gade Mèdès. Kounye a la, Mèdès te pale avèk Tenas, men m te eseye tcheke nèg yo m pa ka jwenn yo. Mèdès te pale avèk Tenas e Mèdès te voye de voice. Nan voice m ap tande yo, m desi de sa Mèdès ap di nan voice la. Poukisa? Lè Mèdès ap pale sou entènèt, nou wè Mèdès se yon nèg ki edike. Nou wè Mèdès se yon nèg ki konn sa l ap fè a. Nou wè Mèdès se yon nèg ki konn sa l ap di a. Men, yon Mèdès k ap pale tout bèl pawòl sa yo, lè l ap fè yon entèvansyon, epi li fè sòti krab sa nan pwojè sa, m santi tout sa Mèdès ap di yo se te sou blòf li te ye. Poukisa? Ban m eseye break down sa m ap di a klèman. An nou di, yon nèg pral fè yon pwojè avèk yon atis, epi ou fè pwojè an ti zanmi. Ti zanmi sa, sa vle di, sa Mèdès, selon de sa Mèdès di nan voice la, o, ou konnen se, nou t ap fè l pou memwa Fred, o, nou konnen jwe a pa kwè nan papye. Sa sa vle di? M ap fè yon pwojè kote nou chita nou di n ap pran Fantom gen 70 pousan, Mèdès gen 30 pousan, e nan pati pa Fantom lan l ap bay paran Frè Dayp oubyen fanmi Frè Dayp ladan. Kounya la, Mèdès di menm sa Fantom te di a pa respekte. Poukisa l pa respekte? Poukisa? Lè on nèg ap deal avèk feeling, lè on nèg ap deal avèk tankou bèl bèl moman ap pase, tout desizyon yo ka pran alavole. Men lè se 2 avoka ki chita, k ap rezoud on pwoblèm, yo rezoud li byen, paske 2 avoka a ap defann pati pa yo tou. Paske avoka a ou ba l on kontra, se travay l ap travay. Oke, n ap fè on pwojè, pwojè n ap fè a, se 100 pousan pwojè a ye, Fantom gen tan pousantaj, avoka a siyen, kèlkeswa Fantom la, kèlkeswa Fantom pa la, pousantaj li ap vin sou akawont li. Mèdès gen tan pousantaj, kèlkeswa Mèdès la, kèlkeswa Mèdès pa la, avantaj la ap vin sou akawont li. E nou gon antite ki se on third party, ki se moun nou di n ap bay Frè Dayp la, Frè Dayp gon reprezantan ki di oke, n ap vin on enfòmasyon, on akawont, kote menm si nèg yo pa ta la ankò, menm si nèg yo pa ta byen, menm si ta gen diskisyon toutolon, bagay la ap toujou fèt jan pou l fèt la, chak nèg ap jwenn pati pa yo ladan. Lè on nèg antre, ou fè on pwojè, ou antre tèt anba nan on pwojè a, epi kounye a la a, pa gen anyen k fèt, pa gen ankenn planifikasyon k fèt, pa gen anyen k di, pa gen anyen k dat, epi pwojè a rete l kraze, mwen wè s on gaspiyaj de tan. M wè s on gaspiyaj denèji. M wè se bagay timoun ki t ap fèt. E m te ale pi lwen, m te di, Poukisa nèg yo fè pwojè a, nèg yo pa chita ansanm pou yo di kisa n ap fè a pwojè a? Paske nou an 2024. 2024 sa, sa vle di pwojè yo ka bay on retonbe ekonomik. E retonbe ekonomik la, l ap pou tout moun ki patisipe nan pwojè a. L ap pou beatmaker, l ap pou nèg ki fè videyo, l ap pou on pakèt moun kèlkeswa moun nan antre anndan pwojè a. Mwen di, voice sa yo fè m konprann, se ke nèg yo stil timoun nan panse yo. Espesyalman Mèdès. Mèdès stil timoun nan panse l poukisa? Paske biznis pa fèt jan nèg yo fè l la. Kèlkeswa yo te Fantom, nèg yo di Fantom maledve, Fantom dis, Fantom dat. Men depi kèlkeswa w ap deal avèk on moun, ou ba l on papye siyen, avoka dakò, li just sele l, nenpòt jan maledve ou pa, ou ka mennen nèg la nan kot, epi ou just pran cut ou a. Poukisa? Mizik biznis la pa fèt jan m wè nèg yo ap fè l la. M pa kwè Mèdès ta gen foli chante a Fantom, m pa kwè Fantom ta gen foli chante a Mèdès, m panse nèg yo se on pwojè yo mete tèt yo ansanm pou yo fè rap plezi, men pou yo travay pou yo jwenn on ranson. Paske m pa kwè on nèg kounye a w ap fè mizik pou moutre w konn rap. M pa kwè kounye a on nèg w ap fè on mizik pou moutre w ou se ka fè plis kalanbou, ou ka fè plis dis, ou ka fè plis dat. Kounye a m panse tout moun ap fè mizik se travay y ap travay. Lè w nan studio a ou clock in, lè mizik la sòti ou clock out, epi lè mizik la kòmanse stream w ap tann kòb ou tonbe sou account ou. Se pou sa m panse li ye nan bon sans. Kounye a la, lè n ap gade gen yon pakèt moun k ap pase, paske entènèt la, men kisa entènèt la fè? Entènèt la pote bagay la ale avèk yon vibe, epi si w ap swiv entènèt la, w ap pèdi fil dide w te genyen. Gen nèg ki di, oh, nèg yo te nan zen depi lontan, m pa konnen. Gen nèg ki di, nèg yo te di, m pa konnen. E sa k fè, Tout yè swa m t ap pale a tout rezèv. M potko tande voice la, m potko patisipe nan emisyon an. Se maten an, lè m ap gad tande emisyon nèg yo, m konfime Mendez di m li oblije etire kò l. Men tou, gen de se de bagay m ap ki vin nan lide m. Gen de se bagay antanke gason, antanke moun k ap fè biznis ki vin nan lide m. E m fè yon pwojè avèk yon nèg, pwojè a, nou pa gen ankenn plan de pwomosyon, nou pa gen ankenn pwojè, nou pa gen ankenn mach a swiv, nou pa gen ankenn kisa n ap fè a pwojè a, epi m rete m wè Fantom anonse l pral sòti 31 mizik nan mwa out la. Mwen menm, common sense, m wè sa k pou ta fèt, si yon nèg gon pwojè, m pa konn si nèg yo te youn te rele lòt nan telefòn pou te pale, pou te di, yow, kòman se dis, kòman se dat, kòman se sesi, kòman se sela, se paske nèg, nou pa t konn si nèg yo te pale nan telefòn. Men, a bon nonb avi, mwen menm antanke Mèdès ki gon biznis avèk yon moun, ann di yon X gon biznis avèk yon Y, kounye a, si gen yon diskisyon ou di ou pral sòti yon lòt pwojè ki se yon mizik chak jou, definitivman, mwen santi ou pa sou pwojè pa m nan ankò. Se menm jan si mwen patisipe nan yon aktivite, ann di m konn fè rapwoche, m parèt yon jou Ronito di m p ap pale nan emisyon an ankò. Sa pa m di, m pa di Ronito, pa bay verite m ap bay, m pa di Ronito, woy poukisa m p ap pale. Depi nèg la di w ou p ap pale, sa vle di ou pa nan emisyon ankò, al chache pa afè w pou fè. E menm jan, m t ap pale a Tenas, m di Tenas, si NGS alepòk ap fè yon pwojè, yon albòm yo di w pa sou li, sa vle di ou pa nan NGS ankò. E pa yon grenn mizik non, yon albòm ou pa janm wè non w nan tracklist la. Sa vle di ou pa ladan ankò. M di, premyèman, Mendès te sipoze fè yon live aprè Fantom fin fè live li a. E nan entènèt mwen pa bon, pa gen pwoblèm, VAC. M te, m di, m di, m di, nan bon lojik, common sense, Mendès te sipoze fè yon live aprè Fantom te fin fè live, li di l ap sòti yon mizik chak jou a. I don't care, Fantom te sòti mizik li, m pa konn si tou Mendès se pè l pè Fantom, sa vle di menm m ap bay bagay la tou real, m pa konnen tou kisa Fantom te di l, men lè w fin fè yon pwojè avèk yon nèg, avèk yon zantray, kèlkeswa sa k ta genyen, nou pa ka jere l, ou menm w ap fè afè pa w, m ap fè afè pa m. Sa s on lojik. Kounye a la, lè m vin konprann Fantom kòmanse sòti mizik yo, Mendès pa janm di anyen, m santi Mendès pa gason jan l di l gason an. M fè yon pwojè avè w, pwojè a ap bòykote, pase Mendès te di yon bagay, gen de bagay Fantom ap poste sou paj FM nan, li vin yon ti jan parèt pèsonèl, pase paj FM nan se Fantom Mendès. Sa vle di lè gen yon bagay ki poste, kounye a la bagay la parèt yon ti jan pèsonèl, Mendès di li yon ti jan santi li lan sa k ap fèt yo, pase bagay yo pa fè l di byen. Kounye a la, si se Fantom ki gen tout notoryete pwojè a, se Fantom ki te envite Mendès, kounye a Fantom ap jere Mendès tankou gwo atis. Sa vle di ou vin kote m, mwen ba w sa m vle, m ba w lapawòl, pa gen papye k siyen, it's ok, pwojè a se pwojè m li ye. Li gen dwa konsa. Li gen dwa tou, tèlman Mendès saj, tèlman l respekte Fantom, li chwazi antre nan pwojè a Mendès, a Fantom, san l pa siyen ankenn papye, li kwè nan jwè a. Paske sa yo t ap ofri sou entènèt la. Sa se yon lòt pè de manch. Kounye a tou, lè tout bagay sa yo fin fèt, men se tèm legal la. M fè yon pwojè avèk yon nèg, m kòmanse santi vibe nèg la ap ban m nan pa nan vibe mwen bezwen an, fò m oblije rele w chita pale avè w. Rele w an ki jan? Fantom, tèl bagay, tèl bagay, men sa m santi bagay la p ap byen mache, kisa n ap fè a pwojè a? Fantom gen dwa pa pran telefòn, Fantom gen dwa joure, sa se, sa m ap di a, sa se yon sijesyon m ap bay. Fantom gen dwa pa pran telefòn, Fantom gen dwa pa chwazi di anyen, it's ok. Kounye a kisa Mèdès fè? Mèdès pa ka chita pandansetan tout bagay sa yo ap fèt, li pa janm di anyen. Mèdès gen dwa chita, li wè tout mizik ap sòti, epi se sou entènèt, nou wè on blogè ap poste screenshot Fantom ap joure, Mèdès ap joure, pou mwen menm bagay sa pa gen sans. Bagay sa pa gen sans. Li pa gen sans paske ke nèg yo se 2 granmoun, se yo ki te chita pou yo di y ap fè pwojè yo ansanm. Nèg yo se 2 granmoun ki te dakò antre nan studio fè pwojè. M pa konn sa k t ap pase behind the scene. Si nèg yo te gen zen yo, si 10 te gen dat, m pa konnen si Mèdès te konn met mayo a Fantom, si yo te konn met tenis ansanm, bagay sa pa gade moun. Men bagay ki gade nou se ke on pwojè ki te gen on tèl limyè sou li konsa, nèg yo rete yo kraze pwojè a e Mèdès pa janm di anyen. M pa konn si Mèdès si pè l pè Arno, m pa konn si Mèdès si estrateji l te gen konsa, m pa konprann, men m vin konprann li childish pou m wè se sou on blogè pou al wè ti screenshot nan stati Fantom ap joure, screenshot nan stati Mèdès ap joure, pandansetan nèg yo te ka met tèt yo ansanm pou yo fè on pakèt bagay avèk pwojè a. Tande byen, m vin konprann bagay la pi lwen ke sa. M vin konprann, demagoji nèg yo t ap fè sou entènèt, tout sesi sela nèg yo t ap fè sou entènèt la, toulède nèg yo te sou blòf. Oubyen gen youn nan nèg yo te gen hèn nan kè yo pou lòt, m pa t konnen. Paske ban m eksplike w. Gon bagay fò nou eseye konprann. Pwojè FM nan se pa pwojè nèg yo. Se yon pwojè Fred Hype te genyen. Epi Fred Hype te vini, li te mete nèg yo ansanm. Depi lè Souf ou Long te sòti a, nèg yo te deja gen pwojè sa. Kounye a Fred Hype vin pa la, nèg yo toujou bezwen kontinye ap ancheri èv Fred Hype yo. Epi yo chwazi fè pwojè a. Kounye a la, leve yon bon maten, epi di konsa, e m pa ladan ankò, m pa dis, m pa dat, it's ok. On pwojè gen dwa toujou kòmanse, epi nan fen jounen an, chak nèg yo fè wout pa yo. Men, y ap fè wout pa yo pwofesyonèl. Paske ou te gen dwa a on fou pa avè l ankò, ou pa bezwen ènmi l pou sa. Kounye a la, lè se ti blogè k ap poste sesi, ti blogè k ap poste sela, pou mwen menm li parèt on ti jan timoun, pou mwen li parèt on ti jan funny, pou mwen li parèt on ti jan nèg yo pa respekte tèt yo vre. Si Mèdès te respekte tèt li, oubyen si Fantom te respekte tèt yo, yo t ap chita pou yo di ok, ban m esplike nou byen. Pwojè a te rive on kote, nou pa kapab ankò. Paske depi lè Fantom te gentan di l pral sòti 31 mizik nan mwa out la, Mèdès te sipoze li menm, nan mwa jiyè a, Mèdès te sipoze li menm chanje fizi l depòl. Paske la pa gen jwèt ankò. Ou fin fè on pwojè avèk on nèg, ou fin bay san w, ou fin bay tan w, epi ou rive, ou wè san pwojè a pa gen.